Yo, Django. Sa k gen la, papa? Sa k gen la? Ah, monchè, m plòp mwen la pou kò m. Ah, yo, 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 sa ba yo, yo, paske konnen depi w pa gen nan men, fò w oblije poze w. Bon, bon nouvèl, wi, bon bagay. Non, la, bon, bon, non, mwen byen pase, wi. Ah. Mwen pale de sa, men. Kòman malere viv, men? Di m non, kòman malere fè viv? Monchè, malere a se yon etap. Se yon mak fabrik li ye wi baz, malere ou wè la papa. Epi e malere ou ye papa. Anpil moun ki prèske pa ret sou ou. Non, non, m pa. Ou pa ou menm, ou pa ou menm ou gen nan men w w ap boule papa, ou fè m konnen w ap boule lajan nan vi a papa. Pa fè sa, depi w gen lajan. Non, malere kòmsi lè ou malere tou, malere fèt pou malere, gran nèg fèt pou gran nèg. Se sa. Ou konprann? Alò, se sa k fè m mande w kòman malere fè viv, paske mwen m pa konn, m pa konn bagay sa. Ah, monchè, bon, ou deja konnen. Malere viv selon sa l gen nan men l. Selon sa l gen. Ah, monchè. Papa, enben, pale m, pale m, pale m de patnè a non, men. Yo, yo fyè, men. Misye pa janm vin nan baz la. Misye lage nou, men. Kòman sa ye? Ki zòfyè sa w ap pale? Ah, monchè, men, bon, patnè a pa ta men. Non, monchè, m konnen w piti, bagay sa yo. M te alèz, m te alèz avèk yon piti ki te rele Zofyè, men kounye a la, m pa alèz avèk nèg ankò. E poukisa? Hein? E pa lè w fin gen lajan pou vire do kite nèg la baz. Non. M pa, jiska prezan, m pa rete nan menm zòn a nèg la, frè m. M pa konnen l ankò, paske m gen bras nan men. Ah, monchè, e pa paske w pa gen bras nan men w pou bliye nèg la. Gad jan w pase w ban m yon bri la. Menm lè talè la, m konnen w ka lage yon bagay nan men m, men, monchè, bon pa lage nèg la konsa, papa. Nèg la, e t ap pre fò m konn wè misye, papa. Men non, men se sa k fè m di kòman malere. Kounye a la, tout tan, tout bagay sa nan koze malere a. E paske misye nan nivo malere a ki fè w. Vwala le pwoblèm, paske kounye a si w gen nan men w, kounye a lè m se gran nèg, lè m se gran nèg, m pa ka oblije kòmsi si m alèz avè w pou w ap foure m anba lòt malere toujou menn, paske se ou menm ki malere wè m alèz avè w. Ah, monchè. Malere a se yon mak fabrik li ye wi baz. Non, ou tounen di m bagay sa ankò. Mak fabrik menn. Mak fabrik. Bondye ap di yon, Bondye ap di yon mo pou malere kanmenm papa. Ah monchè. Lè Bondye ap di mo ak malere a, l ap two ta. Chaje menn. L ap two ta jiska prezan. E. Sa k pase la? Bon, e pa misye, e pa piti a sa? Kiyès sa? Zofyè menn. Zofyè. Zofyè! Misye k ap vin nan baz la. Monchè, m pa la. Non, monchè, non, m ap vini, monchè. Sa yo di m sa menn. Ah, monchè. Men fòk ou menn, m rive dèyè a, m rele w pa rele m menn. Non, monchè, ou konnen depi w rive lòt bò a, si ou pa t gen yon telefòn ki te vrèman nòmal nan men w, w ap pèdi kontak tout moun yo menn. Aprè sa, di m depòte, yo depòte w menn. Depòte, ah, monchè, ou wè mwen m ta depòte. Ah, monchè, pa fè sa. Di m non, m konnen w se yon nèg ki renmen fimen anpil. M pa ka depòte, monchè. Pa, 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 gade frè, depi m nan avyon, m gentan konvèti lontan. M pa ba w manti, ou fre wi menn. M pa fimen ankò, hein, ou konnen m pa fimen ankò. Fò w lage yon ti kòb nan men m, papa. Non, pa enkyete w, pa enkyete w. Lòt semèn nan, ou konnen aktyèlman se sòti m ap sòti. Ok. M pral, m ap jere sa kanmenm, m ap jere sa epi m ap, ban m nimewo telefòn ou, m ap rele w. Fò w poze w la menm, fò w pale de tan avè m. Non, pa ka enkyete w, monchè. Ah, ret la, bon, ebyen. Pa gen danje. Ou konnen m p ap tèlman rete, se zanmi m ou ye. M t ap prese pou m t ale. Yeah, man. Apre sa, man, e madanm ou? Ah, madanm mwen, ah, bon. Bò 5 è yo manzè ap vini, wi, papa. Manzè al travay? Manzè al travay, men bò 5 è yo ap vini. Ah, ebyen, fò w di m salye li, men. M voye salye li. Men nou pa gen pwoblèm, ou konnen. M ye, nan ki lè madanm ou ap vini la? W ap toujou ret la pou... Ah, bon, bò 5 è 40 yo konsa, manzè toujou vini. Wi, ebyen. Non, fò w vire lakay la tou. Enben, non, ou konnen pou moman la, poko gen tan. Si m te gen tan la, m t ap tou vire avè w. Ok, non. Lè w prale, men ou konnen pa gen tan la. E se ou ki rele m la ki fè m vin pase la, frè. Paske ou konnen m pa wè w lontan. Non, ou konnen, bon bagay, pyès enpòtan m ye, monchè. Wouch! Yo, gad yon bèl fanm. Waw! Manzè pa mal non menn. Li pa mal, men yon ti jan kout. Li kout, men bèl ti bagay menn. Manman, men sa fè. Bon, sa pou mwen ye. Pou ou, sa w ap di la menn? Ah, m pral rive sou li. Kòman pou ou a menn? Sa nan menm pou l mouri menn. Enben sa w ap fè. Oh. Enben rele manzè. Ti zo reken sa nan gòj mwen pou l koke, papa. Yeah. Demwazèl! Vin pale w silteplè. Vin pale w silvouplè. Epi fè rapid, y ap rele w, fè rapid. Waw, e timoun, kòman w ye? Bonswa, bonswa, kòman w ye madam? Kòman w ye cheri? Mwen anfòm gras a Dye. Waw, m twouve w bèl anpil wi cheri. Mèsi. Waw. Apre sa, di nou, ki kote w rete bò isi a? Bon, m pa ret tèlman lwen non. M fè ti mache. Waw, ti pitit la bèl, menm twò wo. M pa twò la. Oh Jezi! Waw! Oh Seyè! Cheri, sa w kon bèl konsa cheri? Gras Bondye. Waw! M ta renmen gen yon bebe tankou w nan vi mwen. Nou pa janm pa ta renmen gen bebe non. M toujou konsa. Kòman sa cheri? Pou yon bèl timoun tankou w, kiyès nèg ki pa ta renmen posede l? Oh, sa ka rive, men nou pa janm vin, ou pa gen madanm? Cheri, ban m di kòrèk. Wè mwen menm, m pa gen madanm, cheri. Si m te gen madanm. Ou pa gen pitit? M pa gen madanm, m pa gen pitit, cheri. Gason nan tèt mwen pa janm gen madanm, epi yo toujou kanpe sou dlo. Ban m di w bebe. Wè mwen menm, se pa madanm ke m pa ta genyen. Mwen menm, m pa bezwen madanm avèk fi ki gen mari e ki gen pitit. E a chak fi ke m pale, yo toujou di m, bon yo gen mari, sa di yo gen pitit. E mwen depi w wè yon fi gen mari, gen pitit, m kouri lwen w. M pa zanmi moun konsa, ou konprann? Wi. Ay. Pale non, m ap tande w. Di mwen. Lè a rive la lontan wi, lè a rive lontan. Konsa m te ye, se yon moun konsa m te ye, yon moun ki pa gen madanm, ki pa gen pitit. Enben cheri, sa w wè, n ap fè yon sèl. Lè a rive lontan, mwen pa ka kanpe la. Epi moun pa gen pwoblèm non, moun konsa m te ye. Bèl timoun, bèl ti bagay. Kèt mesye, men lè a rive nèg la pran m mete m kanpe, li mete m kanpe, li 5 è edmi. Yo Marvens! Marvens! Yo Marvens! Ah monchè, ou konn ba yo monchè. Kisa w gen? Ah. M pa bezwen pale plis non men, ou konn ba yo. Ou wè m ap pale menm. Ti bon pawòl pou di m, w ap tann la. Ah monchè, lè a rive wi, a kilè w te di madanm ou t ap vini? Non, non, non. A kilè? Ah monchè men. Ann ale monchè. Ann ale. Non, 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 non. Sa fè la menm. Ah monchè. Kiyès moun sa k t ap rele m la? E poutan, dat m ap rele sista m li pa janm pran apèl la, e kounya l al ban m yon apèl manke. Dezole m p ap ka pran apèl la. Kèt mesye. Ay, m chita la twòp wi menn. Fò m fè w rive nan baz kounya la pou m wè kot nèg yo ye la. Waw, gade bèl ti pitit. Bèl ti pitit, vin pale w silteplè. Ou menm wi. Kòman w ye cheri, kòman w ye? Bonswa mesye. Kòman w ye, sa k ap fèt? M anfòm wi, e ou menm? Kòman aktivite w ye? Tout bagay anfòm ak Jezi. Waw, mwen trè byen gras a Dye. Men kounye a m wè w la, m p ap ba w manti, mwen santi m pi byen toujou wi. Malgre premye jou m wè w. Se vre. Wi. Ou prese la? Bon, m pral pi devan la, kòm ou rele m, m jis vin kote w. Si pa gen pou. M ka mache avè w oubyen m ka mache avè w? Pa gen pwoblèm non. M ta pral nan baz la. M ta pral nan. Gade, ou ka kontinye, ou ka eseye kontinye pou kò w, men ou ka ban m nimewo w silteplè? Pa yon pwoblèm. Bon, fè sa, ou janti. E, w ap ban m pa w la oubyen mwen k ap ba w pa m nan? W ap ban m nimewo epi m ap rele w. Paske ou vrèman bèl. Ban m mete l pou ou. Eskize m. Men. Se kòman ou rele silvouplè? Féline. Féline. Ok, m ale wi. Mèsi, ou trè janti. Dakò, pa gen pwoblèm. Ok, mèsi bokou wi. Ok, bye. Dakò, m ap rele w. M mèt rele w a nenpòt lè. Ou ka rele m a nenpòt lè. Dakò cheri, mèsi. Ok, kounya m pral. Yeah, manman, si m pa t fè yon ti chita la, malgre m prese pou m al nan baz la, men si m pa t fè yon ti chita la, m pa t ap jwenn nimewo sa a la non. M pral jwenn. Waw! Malgre premye fwa m wè eleman an, misye pa mal non. Ti grenn sa nòmal menm, misye rive sou mwen wi. Waw! San m mache pou li wi. De tout fason, m ap swiv li pou m wè. Kèt! E pa nèg yo poko rive nan baz la non. Kèt, mwen ka m bliye telefòn mwen lakay mwen, m pa konn si madanm mwen pa pral fouye telefòn mwen. Waw! Mwen ka m bliye telefòn mwen lakay mwen, m ta rele nèg yo menm, kèt. M bliye telefòn mwen, m pa ka rele nèg yo menm. Antoulèka, m ap fè yon ti chita, m konnen nèg yo pa ka pa rive menm, ban m poze m toujou. M pral rive manzè la papa. M wè kòman m pral rive. Bon, al manje manzè la. Yeah, zot byen, zot byen. Yo, yo, master, sa k ye la? Yeah, kot lòt nèg yo? Yo pa poko antre nan baz yo? Monchè, nèg yo poko antre nan baz non, men. Sa k pase? Monchè, m pa konnen. Yo, m chita la bon ti tan, men m pa wè pèsonn vin nan baz la, men menm si m gentan konnen ou pa ka pa vini, ou konprann sa m di la, sa k fè m chita toujou. Non, m te chita anlè a la, men m t ap fè lè pou m te rive nan baz la, men lè m gade m wè yon ti piti papa. Kounye a m gentan fè l wi menn. E vre menn? Yeah, m fè l paske m gentan pran nimewo l la rapid la. Bon, yo ap byen boule l la. Ah non monchè, m ap kontwole lè la epi pou m bay manzè pri byen rapid monchè. Yo, yo, non, e sa l ye menn. Yeah, apre sa ou pa rele lòt nèg yo pou konnen kote yo ye. Monchè, m bliye telefòn mwen lakay mwen. Kòman w bliye telefòn ou? Si madanm ou al nan telefòn ou, valè fanm ou konnen w genyen. Yo, sa e tèt chaje vre papa. M pa konn kòman m fè bliye telefòn nan menm. Si madanm mwen pran telefòn sa, m mouri frèt wi menn. Papa, priye Bondye, priye Bondye kanmenm pou yo pa al ladann menm. Monchè. Si l al ladann, ou deja nan kouri. Non, m konnen. Nenpòt la, pa bezwen pè, si l ap kite sa fèt. Ya. Men pa gen danje non. Se lè sa ou konn bagay yo. Yeah. Yeah man, kounya la ti fanm nan la, fò m oblije, m pral, te m tou rele manzè paske ou konnen, depi wè m pran nimewo a m pa ka pa bay manzè bri, se li mwen gen pa l la, li pa gen pa m. M ap bay manzè manman l la. Yeah. Al pa sone. Sone sa. Alo, cheri. Alo, baby. Kòman w ye, cheri? Mwen byen. Mwen trè byen, baby. Alo? Waw, eskize m wi cheri, m t ap prese pou m te rive. M t ap prese pou m te rive yon kote pou m ta prale la epi. Alo, m la, m ap tande w wi. M t ap prese pou m rive kote m prale a epi se kounye a m ka rele w. Monchè, ou konn bagay yo cheri. Apre sa, apre sa m p ap ba w manti. Wè m wè w la malgre se premye fwa, m ta renmen bò kote w. M ta renmen bò kote w wi, sa p ap deranje w? Wi, sa p ap deranje w? Ebyen pa gen pwoblèm cheri, pa gen pwoblèm. N ap wè talè, n ap wè talè. Yeah, antouka Zofia men, n ap kraze baz wi paske pyès nèg yo pa vini. N ap kraze baz, yo pral lakay yo epi mwen m pral lakay mwen paske m prale pou m rele lòt ti pitit la ankò men. Yeah, yeah, man, pa gen danje. Yeah, ok. Waw, kounya menm m rive lakay la m pat ka tande sa manzè tap di m byen, se m fon rele manzè ankò epi pou m konnen sak pase. Wi, alo cheri. Wi, talè a m pa t fin tande w byen sa w t ap di a. Anhan, ou poze w lakay ou la. Kisa? Ebyen, ou gen kesyon pou mwen, ebyen poze m kesyon cheri, ou konnen e pou ou m ye. E vre, ou renmen m anpil. Mwen menm tou, wi, mwen menm tou, m vrèman renmen w, m p ap ba w manti. Yeah, yeah. Oh, ou ka poze m kesyon ou vle, cheri. Ou ka poze m kesyon ou konnen e pou ou m ye. Ou ka poze m kesyon ou vle. Sa l ye? Ou bezwen yon pitit? Cheri, fò m mete w alèz paske m renmen w anpil. M pa ka kache w verite. Fòk mwen mete w alèz. Mwen gen 3 pitit deja wi. E ou menm, ou pa gen, ou poko gen menm? Ah, ou gen 3 deja? Ebyen bon cheri, ou gen 3, m gen 3. Sa n ap fè? N ap fè yon koze. Paske ou konnen nan pou le moman m p ap travay. E ou menm, w ap travay? Ou p ap travay? Ebyen cheri, si w p ap travay, ou pa ka di pou nou al fè pitit toujou, m gen 3, ou gen 3. N ap tann mwayen yo bay epi pou nou, n ap fè yon lòt pitit ankò. Ki bagay cheri? Ah, m p ap ka ladan cheri, m p ap ka ladan. M p ap ka ladan. Men pa gen pwoblèm cheri. Pa gen pwoblèm, m ap pase kote w. Ok? M pral antre lakay la la, m ap pase kote w. Mesi. Bon, kounye a, mesi o. Ese wè depi w ap chèche, depi w ap chèche fò w jwenn. Kounye a m fèk ap pale avèk manzè la, m mande si l ap travay, li di m non l p ap travay. E mwen menm m p ap travay, sa l wè l pou m mande l, li bezwen fè pitit. E m gen 3 pitit deja, manzè di m li gen 3 pitit. Imajine w, ou p ap travay, mwen menm m p ap travay. Sa sa vle di? Nou de enpav. Sa n ap fè? M ap bay vag? M ap bay vag, m ap bay vag a manzè monchè. Gen mesye, ou konnen frè. Mwen ap panse wi. M ap panse lwen la wi frè. Panse lwen la. Yo, master. Monchè, ap fin de pa fini nan men. Se sa sèlman m ap panse pou moman an. Ou fè mwen moun nèt wi. Sanble chak jou m ap mache avè w wi papa. Chak jou m ap mache avè w. Ou blagè menn. Non, e pa blagè yo, m pa gon ti fanm pou mwen papa, m santi m blèm wi. Chak jou m di w sa menn, chak jou m di w sa. Ou wè jan w wè nou ye a, nou wè nou pa janm mache lèd bagay sa yo. Ou konprann, nou pa janm lèd. Sa w fè, ou bezwen fanm? On ti fanm ou bezwen? Yeah. Ebyen pa enkyete w, m ap fè w jwenn yon fanm. Sa anfòm wi. M te byen bezwen yon jan de nan tout sa. Sa m ap toujou. Yeah, mwen. Ou renmen l? M renmen l. Enben, koze avè l monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen avè l monchè. Konsa ou fèk ap plenyen di pou pa gen fanm monchè. Koze avè l rele non. Yo, m p ap ba w manti talè, ban m di w menn. Ou wè manzè tèlman bèl menn, m p ap ba w manti. Ou wè chak fwa m wè manzè menn, m p ap ba w manti, m santi gon bagay ki pran m sot depi anlè desann menn. Men m pa konnen, m pa wè ki kòman pou m rive sou manzè non menn. E wi menn. Ou bezwen taktik. Ah monchè, yo, e lè w rive sou moun, kòm lè ou leve maten, chak moun ou wè, ou pa konn di, ou pa konn salye l, ou pa konn di l bonjou oubyen bonswa. Wi, m konn salye moun nan, m konn di l bonjou, bonswa, men apre sa, m pa wè kisa m ka di. Ah monchè, monchè, w ap jis rive, w ap salye moun nan nòmal, w ap salye l nòmal, jan tout moun salye moun, ou p ap kouri sou li dlo menm jan avè l, jan ou konn wè yon seri de nèg. Epi w ap jis rive, w ap di l, w ap jis rele l, w ap di monchè cheri, ou konnen mwen pa janm wè tout fanm m genyen se konsa m rele yo. W ap di monchè cheri, ou konnen premye fwa, w ap fin salye l avan, epi w ap di cheri m p ap ba w manti, m santi w nan sans mwen, ou konnen premye fwa m wè w m santi bagay, epi konvèsasyon, w ap toujou jwenn pawòl pou di l, depi l reponn, w ap jwenn mo pou di l, epi menm kote a, w ap mande l nimewo telefòn. Pa ni tou pa mande l nimewo telefòn, blot kòmsi ban m telefòn, paske w pa t achte telefòn ba li. Ou konprann? Sa vle di, ou pa konn gade nimewo telefòn li, se li. Epi, wi, sa pral depann. Si l ba ou l, li ba ou l. W ap mande l jan m di w mande l. Si l ba ou l, li ba ou l. E w ap kite l. Epi chak ou wè l, w ap toujou anvi pèsiste. Ou konprann? Sa vle di li menm, menm lè l pa ta vle renmen avè w, men li ka antre nan piti w. Yo, m p ap ba w manti menn. Ou wè sa w ap di a, papa? Ou wè sa w ap di a menn? M wè l vrèman difisil pou mwen menm. Ey, nou pa gason. Monchè, yo, ban m fè w on bagay pou mwen. Ban m voye w al koze ak fanm nan pou mwen, paske m pa ka pèdi bèl timoun sa a menn. Ba sa e pa ki gen malè ladan l, paske e tant ou wè w rele l, ou di w renmen l. Mwen menm, ou toujou di pa ki kòman pou m rive sou li, men mwen si m gentan rive sou li, sa deja nan fason m rive a. Si se mwen ki bon. Non, monchè, ou pa ka bon, bon, m ap voye w pou mwen, monchè. Ebyen, pa gen pwoblèm, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m, w ap jere m. Yeah, m ap jere w, men pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m jere w. Ba yon ti jan difisil. Konbyen kòb ou? Konbyen kòb m ap ba w? Monchè, ou wè depi m ba w, m ap met kòb nan men w. W ap met kòb nan men w. Men, petèt w ap met kòb nan men w, w ap jere manzè tou? Oh, ah, monchè, bon, ou konnen m gen ti bras, men. Ebyen, ok. Pa gen pwoblèm, m ap ba w rezilta. Ou mèt tann mwen la, m ap ba w rezilta. Yeah. Wi, mesye, m tande w rele m. Monchè, m rele w la. Eskize m wi. Yon jèn nonm, ou vrèman bèl. Silvouplè, men mwen te chita avèk yon zanmi l epi li di m konsa, li ta renmen gen yon nan vi l. M pa konnen sa pral devan paske angajman se mwen menm ki pran l. Depi m pran angajman se ke mwen konnen. Yo, mastè. Kisa w te ka fè? Wi, Zofè. Peyi a fin depafini nan men nou. Ebyen frè m, sa te ekri depi lontan wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan ki rive. Se lafen dimond lan ki rive. Mezanmi, se lafen dimond ki rive. Bon, fò m ta wè l de vizaj paske ou pa ka koze avèk yon moun. Si yon moun di m renmen l, fòk mwen ka wè moun nan. Frè m, sa te ekri depi lontan wi. Li jis kòmanse nan peyi nou an. Se lafen dimond lan. Se yon ti jan timid. Li yon ti jan timid. Chak li wè w, li di m konsa li fristre, bagay sa. M di ebyen, li se jis mande m sèvis la, epi m di te mande m sèvis la, m di te m rive. Ebyen, w a fè l voye foto pou mwen. Fè l voye yon foto pou ou? Ebyen, pa gen pwoblèm, men sa vle di ou ka rekonèt li nan foto a epi w ap gen pwoblèm. Apre sa, si ke m wè m renmen l, epi l a vini. Jis si l pa ka mache sou mwen, m ap mache sou li. Ebyen ok, pa gen pwoblèm non, jis si ou pa gen pyès rezilta ou te ka ban mwen pou m bay misye. Bon, fòk mwen ta wè misye dabò nan foto, menm lè li timid pou l ta prezante devan m. Men fòk mwen wè si m ap renmen l, m pa ka ba okenn rezilta si m pa wè moun nan. Bon, ebyen ok, pa gen pwoblèm. Ebyen ok, n a kwaze? Pwochèn fwa. Ya. Wè. Kyèt, ou kòman fè erè sa? Hey, demwazèl! Retounen tann mwen pale. Silvouplè, fè m kado nimewo a. Ban m nimewo a, m ap ba li nimewo a, epi m ap. Li p ap bezwen konnen. M ap jis gen nimewo a epi mwen, l ap ekri li menm, aprè l ap ekri. Men ban m di w, èske ou wè se yon mati yon moun ki gen nan men? Paske mwen menm ou wè ki jan de fanm mwen ye, m pa ka pran nenpòt nèg. Menm lè l timid, men mwen menm m ka rive sou li. Non, li pa yon moun ki tèlman konn bagay, men menm telefòn li pa gen. Men m ap fè, m ap mete may, m ap fè l ekri yon lèt voye pou ou. Epi mwen menm m ap jwenn ou, m ap ba w lèt la, m ap dayè mete nimewo a. Epi m ap rele w. Ayisyen te pran endepandans nou. Mèwin se te premye pèp nwa ki te pran endepandans nou frè m. Ok, se bon. Pa gen pwoblèm. Mèsi, mèsi bokou wi. Mèsi. Demwazèl la trè. Sèlman nan peyi nou, nou esklav nan lòt peyi nou yow. Pa gen, monchè, monchè pa vle ban m nimewo a non, ou konnen premye fwa mwen wè li pa vle ban m nimewo a non. Jis men telefòn nan, ebyen n ap tou lage. Men yon lòt fwa ankò m ap rive sou li pou ou paske ou konnen avè m ou ye la, ann tou lage. Yeah, ou pa ka pa jwenn fanm. Ah men, m al nan baz m pa wè nèg yo men, nèg yo lage m pou kò m jodi a, m santi m toumante wi men, bon m poste m la bò lakay la pou kò m men, ah nèg yo degoutan men, pwoblèm men, jodi a la e tann m ap tann yonn men, fò m ba yo non manti m tchwe yonn kanmenm. Byen vire nan game nan men, m pa ka jwenn lajan menm pou m ap vire la pa. Bagay yo pa bon pou mwen non men. Sa w genyen papa? Oh, ou nan zòn nan? Ah monchè men, depi maten m kouche la men, m santi bagay yo pa fin bon pou mwen la. M fouti leve m rive nan baz men. Rive nan baz. Yeah, sa w genyen apre sa? Ou solo, nèg ap boukannen glasi. Epa se ou k chita la sèlman menm. Kot lòt nèg yo? Pa wè yo non papa. Nèg sa yo prèt fè m fè kè papa. Y ap byen jwe kòman sa? Oh, nèg sa yo prèt fin tchwe m nan kè a wi baz. A kisa? Ha, a pawòl. Kòman pawòl la? Oh. Nèg la pa ka ba w yon pawòl pou di l fin touye w. Bon lòtrejou m kontre a big patnè m, li di m lansent. Si m pa kouri papa, m al lakay la m bwè dlo frèt menn, m te ka mouri menn. Ki radòt sa ansent? Nèg la ou konnen se gason li ye, l ap di w li ansent. Ou sezi pou sa menn? Ah, mwen m reziye m a chay la papa. Kòman sa? Ou wè misye ap krache? Ou wè vant nèg la gwo? Oh, m wè misye ap krache. Gen de bagay fò pa pran nan men nèg wi frè. Misye fè m met zòrèy mwen nan vant li wo pou m gad timoun k ap sote nan vant li papa. Non, non, non. E ou konnen nèg sa se yon nèg ki ranse monchè. Nèg la ranse, ou menm si w di w ap okipe l, konnen w p ap rete la menm, ou p ap ret kote misye ye non papa. Batiman frape w nèg pa m p ap pran sa nan men misye. Frape m, ah monchè. Ou kwè m di w. Batiman pa ka frape m monchè, ki kote? Ah, ou konnen. Ki kote batiman pral jwenn mwen pou l frape m? Ou pa renmen lanmè? Hein? Ou pa renmen lanmè? Lè m ap mache sou lanmè, se a pye m mache, se vre. Men m pa mache kot batiman, kote m pase, batiman pa pase la. Nan lanmè a wi baz. Bon, ou wè sa k pi rèd la? Papa m gon jaden espageti sou lanmè a, pa manyen li menm baz. Pa manyen jaden espageti sa pou mwen. M enspire. Papa w gon jaden espageti sou lanmè a. Pa manyen. Oh, no, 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 no. Si m ta pral manyen, m ta pral avè w wi. Sa w wè? Kòd ka bon tou wi baz. Ann kite sa tande frè m. Wi. Ou pa konnen menn, bagay yo tèlman pa bon nan men nèg frè. Lòt jou, m achte 300 goud manje nan men yon dam menn, m pap ba w manti menn. Manje manzè ban mwen. Se ba lè m ap fè manje lakay mwen m konn etire pou m goute wi frè. Kaka. Ou pa kite li nan men? Oh, m fin pran l. E lè m fin, e lè l fin rive nan men m, sa vle di m panse kòmsi li ta pral redouble m. Epi lè m gade frè, lè m di l konsa pou l ban m lòt manje a, sa vle di paske mwen m lakay mwen lè m ap manje, yo toujou etire yon ti bagay ban mwen goute. M panse se li. Konnen m pa abitye achte manje frè. Ou wè lakay mwen baz, moun lakay mwen tèlman konn defo m, yo konnen m manje kon bèf. M rèd m kaka kon chwal, m pa bezwen di w. Tèlman m manje papa. Li kaka kon chwal. Woy. Ebyen sa w ye la, kote w dòmi? Lakay mwen. Ou pa gen moun dòmi avè w? Sa m fè moun nan? Men kaka. E kote m fè yon kout vant ou moun pa kanpe. Ebyen se m demake w. M poko ap fè la monchè. Ah, eskize, sinon m t ap demake w. Patnè m ye, m poko ka cho granm maten an. Yeah man. Ah. Monchè nou fin ranse kont nou. Kounya la, ann panse non pou n wè kòman bagay la. M ap vini la freo. E, m wè si m gade lavi sa konsa papa, bagay yo p ap bon pou nou non men. Yo men. Sa k pase? Ou pa konnen men, mizè a tèlman di an Ayiti. Tout, menm tout bèt tonbe grangou frè. Ou pa konnen m chita lakay la yè, mè wi se yè. Epi m chita lakay la, gon chen k baye. Chen an tonbe grangou menm. Men kaka, ou fout nou atò jodi a. Bon sa poko janm anyen. Bon wè, pa m nan tèlman pi rèd, yè m gon grangou baz, se pa ti grangou, grangou a anvayi m. Epi la menm m wè matant mwen rele m sou apèl videyo, ou konn manzè Ozetazini manzè ye. Epi m di, o tati sa w ap fè la? Li di, o pitit gason m nan e vyann m ap fri wi. Epi m sezi e m grangou. Epi pandan li di m l ap fri vyann nan, m pran sant vyann nan sèlman vant mwen plen baz. Kisa? M pran sant vyann nan sèlman vant mwen plen papa. Enben kaka. Ou mèt kaka. Ou pou rele moun yo la non pou m konn kòman bagay yo ye. Pou m konnen peyi a pa bon papa. Rele moun yo la pou m kòman yo ye. Alo frè, kòman w ye? Yeah, m pa tande w non depi lòt jou, kòman w wè lòt jou? Yeah, sa fè m wè m konnen peyi a pa bon frè. Hein, n ap boule? Kisa n ap kisa n ap boule la? Nou tonbe nan bagay sa toujou? An malgre jan peyi a ye, nou la n ap boule. Avan moun pale avè nou, n ap boule, n ap boule. Nou pa janm sispann avèk bagay boule sa. Nou genlè panse ka kenbe moun toujou? Mesye, m pale nou, sistèm boule sa m pa ladann, kraze brize sa m pa ladann, m pa ladann, mwen di koute fanmi frè m pa bezwen, m pa bezwen konnen non. Kote m ye a, m ap ret la, anyen pa p di m anyen non frè m. Gade yon eta misye ye. Yo di w ap pale avèk li, y ap di, an se pa boule sa? An pa monchè, ou ka di m sa menm, ou ka di m sa, kisa l ye monchè, w ap reponn mwen nòmal, ou pa ka di w ap boule paske m gentan konnen Ayiti se yon kesyon de boule, boule, kraze, boule, kraze brize. Enben ok frè m. Yeah man. M panse se nou toujou nan kraze brize sa menm. M panse nou, m panse nou, m panse nou se kraze brize pou ye. Bagay sa. Mwen menm panse m ta pral voye tout sa menm. M t ap tou kite wi frè m. Depi m te konnen se nan bagay kraze brize sa m pa t ap tou kite paske mwen menm m la m ap pase mizè m ap travay di nan peyi blan la. M ap travay di. Nou pa kwè nan travay paske toujou nan kraze brize. Yo pale avè nou n ap boule. Aprè yo di lè m salye w pa di m ap boule tande frè m. Donk mwen e frè m ou ye pale avè m nòmal pou m konprann tande frè m. Ebyen ok, voye ou mèt voye nimewo kontak ou a ban mwen epi pou m ka fè transfè a pou ou. Ok, pa lage kò nan vagabon ou wè nèg ou wè tout nèg alantou yo non papa. Olye w lage kò nan vagabon pito ou pati, pito w vin jwenn mwen isit. Konprann? Pito w vin jwenn mwen isit ok. Ebyen ok, voye nimewo kat la epi.